Alter Radio, li fè minui. Pwogram Alter Radio sou entènèt se san kanpe. 24 sou 24. Se san kanpe. Konekte sou TuneIn ak Zeno. 24 sou 24. Koute. Koute. Abone. Abone. Pataje. Pataje. Ey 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 sak gen la depi n tande vwa sa nou konn se Mika Mika Benz. Map salye tout fanatik ki branche Alter Radio 106.1 an kontinye frape ansanm avè yo. Alter Radio. Bon bagay, bon bagay. Enfòmasyon toutan, enfòmasyon sou tout kesyon, enfòmasyon nan tout fòm. Tande, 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 sa n pa konnen koute nan pòt nouvèl o. Enfòmasyon lannuit kou lajounen sou Alter Radio 106.1. Enfòmasyon pou n al pi lwen. 24 è. Jounal Alter Radio. 24 è. 24 è, enfòmasyon ou bezwen sou Alter Radio. Bonjou, bonswa pou nou tout. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Byenvini. Men kèk nan prensipal enfòmasyon n ava gen pou n devlope nan edisyon 24 è k ap vini an. Atansyon, prekosyon, gwo nivo chalè ap pèsiste sou depatman peyi Dayiti yo. Kaptenn bato yo dwe evite rantre nan fon lanmè a kote vag yo ap monte nan nivo 10 pye wotè. Sou baz desizyon bese pri gaz yo sou mache nasyonal la depi dat 3 jiyè 2026 la, ministè afè sosyal rann piblik lendi 13 jiyè 2026 la nouvo pri kous machin transpò piblik yo sou teritwa nasyonal. Se te pou egzije otorite yo bese pri kous machin yo, chofè transpò piblik yo te tanmen yon mouvman grèv lendi 13 jiyè 2026 la, sitou sou sikwi Petyonvil pase sou Dèlma pou rive nan sant Pòtoprens lan. Nivo otorite yo deside mete pri gaz yo apati dat 3 jiyè 2026 la pa kòresponn ak jan pri gaz yo bese sou mache entènasyonal la, se sa sendika Asosyasyon Pwopriyetè ak Chofè Dayiti yo te fè konnen nan emisyon Fwote Lide sou AlterRadio avan ministè afè sosyal te rann piblik desizyon nouvo pri kous machin yo lendi 13 jiyè 2026 la. Nan okazyon egzamen ofisyèl bakaloreya semèn sa a, ministè ledikasyon nasyonal pran angajman pou pase men nan sistèm entènèt li a pou pèmèt elèv fi ak gason ki pase nan egzamen sa yo ka jwenn diplòm yo tou pare jan lalwa prevwa l lan. Nan yon deklarasyon tèt ansanm lendi 13 jiyè 2026 la, Biwo Entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti, BINUH, ak Fon Nasyonzini pou Timoun yo, UNICEF, egzije dispozisyon pou fè gang teworis ak zam yo rann kont sou pil ak pakèt zak maspinay yo fè sou timoun, tankou fòse yo rantre ak patisipe nan zak kriminèl yo sou teritwa Ayiti a. Rete konekte, pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl edisyon 24 è k ap vini an. 24 è, jounal Alter Radio, li soti a 6 è di swa, li pase tou a 10 è di swa, minui, 4 è ak 5 è di maten epi midi. 24 è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Bonjou, bonswa tout moun. Mèsi pou fidelite nou ak atansyon nou. Byenvini nan devlopman jounal lan. Kouwè nou toujou fè sa, n ap koumanse avèk nouvèl sou tan an. Atansyon, prekosyon, gwo nivo chalè ap pèsiste sou depatman peyi Dayiti yo. Kaptenn bato yo dwe evite rantre nan fon lanmè a, kote vag yo ap monte nan nivo 10 pye wotè. Kolaboratè nou Michnel Pierre ap di nou plis nan tout nouvèl sou kondisyon tan an. Ant lendi premye jen pou rive lendi 30 novanm 2026 la, moun nan peyi Dayiti yo dwe kontinye ret veyatif ak pran prekosyon nesesè yo pou fè fas kare ak siklòn ki ka rive yo. Se avètisman espesyalis ayisyen yo nan kondisyon tan an bay. Depi finisman mwa me 2026 la gen yon mas pousyè ki soti nan dezè Sahara yo nan peyi Afrik yo ki kontinye rive avèk fòs sou peyi Dayiti. Sa lakòz nivo chalè a vin pi rèd sou depatman peyi Dayiti yo. Douvan gwo nivo chalè sa ki rekoumanse depi plizyè semèn, tout inite pwoteksyon sivil yo ankouraje popilasyon an swiv yon seri konpòtman konsekan. Tout tifi, ti gason, fanm, granmoun dwe kontinye bwè dlo regilye, menm lè yo pa santi yo swaf, se yon fason pou yo pa dezidrate anba gwo nivo chalè sa a. Tout moun, tifi, ti gason, fanm, gason, granmoun, dwe evite ekspoze tèt yo nan solèy la, sitou ant 11 è di maten pou rive 4 è nan aprèmidi tou lè jou. Nou tout dwe mete rad lejè, ki laj, ki gen koulè klè. Nan moman nou wè chalè a wo anpil pandan jounen an, nou tout dwe evite fè aktivite ki egzije bon jan jefò san rete yo. Nan peryòd gwo nivo chalè sa a, nou dwe gen yon atansyon espesyal. Nou dwe ret veyatif anpil sou timoun yo, granmoun yo, sila ki gen anpil laj, tout sila ki gen yon seri maladi ki rete sou yo pandan lontan, maladi ki konn gen gwo konsekans sou lavi chak jou yo. Lè n ap deplase, se pou n mete mas oswa bouche nen ak bouch nou pou evite pousyè ki soti nan dezè Sahara yo antre nan kò nou. Se rekòmandasyon tout sistèm pwoteksyon sivil la nan peyi Dayiti pou fè fas kare ak gwo nivo chalè sa a. Annatandan gen boulvès lokal nan tan an sou peyi Dayiti jodi a. Se yon sitiyasyon k ap bay ti aktivite lapli ki mache ak loray nan finisman jounen an ak aswè sou depatman Plato Santral, Sid, Grandans ak Lwès kote nou jwenn zòn metwopoliten Pòtoprens lan. Gen solèy ak van k ap soufle sou depatman peyi Dayiti yo pandan jounen an. Gen brouyay tanzantan divès kote pandan jounen an. Gen nyaj divès kote nan finisman apremidi ak aswè. Nivo chalè a kontinye monte wo anpil anpil sou depatman peyi Dayiti yo. Soti nan nivo 37 degre Sèlsis, tanperati a pral desann ant 24 pou al 20 degre Sèlsis nan aswè. Kijan lanmè a ye jodi a? Detan yo va evite rantre nan fon lanmè a ki move anpil, kaptenn bato, chaloup, bwa fouye, pipirit yo dwe toujou pran prekosyon nesesè yo bò tout kòt yo. Vag yo ap monte nan nivo 10 pye wotè, tande byen, 10 pye wotè nou di, bò kòt sid yo ak 8 pye wotè bò kòt nò peyi Dayiti yo. 24è, 24è, enfòmasyon ou bezwen sou Alter Radio. Lòt nouvèl, sou baz desizyon bese pri gaz yo sou mache nasyonal la depi dat 3 jiyè 2026 la, Ministè Afè Sosyal rann piblik lendi 13 jiyè 2026 la nouvo pri kous machin transpò piblik yo sou teritwa nasyonal la. Konsa, nan zòn metwopoliten Pòtoprens lan, kous Pòtoprens Petyonvil, Pòtoprens Kafou, Pòtoprens Bon Repo ak Pòtoprens Kwadèboukè vin 65 goud olye 75 goud. Kous taksi se 100 goud kounye a olye 105 goud. Lòt trajè kote pasaje fanm ak gason yo te konn peye 50 goud vin kounye a 40 goud. Pòtoprens Okay, depatman Sid koute kounye a 1420 goud olye 1710 goud. Pòtoprens Okap, depatman Nò koute kounye a 2905 goud olye 3500 goud. Ministè Afè Sosyal pa di anyen sou kous moto taksi yo ki gaye anpil divès kote sou teritwa nasyonal la nan dènye lane ki sot pase yo. E se te pou egzije otorite yo bese pri kous machin yo, chofè transpò piblik te tanmen yon mouvman grèv lendi 13 jiyè 2026 la, sitou sou sikwi Petyonvil pase sou Dèlma pou rive nan sant Pòtoprens lan. Anpil pasaje fanm ak gason te mande pou kous machin nan te vin 50 goud olye 75 goud, apre pri gaz la te fin desann ankò vandredi 3 jiyè 2026 pase a. Depi plis pase yon semèn, galon gazolin nan vann 650 goud olye 700 goud, galon dyezèl la vann 700 goud olye 790 goud, epi galon gaz blan an koute 690 goud olye 785 goud. Nivo otorite yo deside mete pri gaz yo apati dat 3 jiyè 2026 la pa koresponn ak pri gaz yo ki bese sou mache entènasyonal la. Se sa sendika Asosyasyon Pwopriyetè ak Chofè Dayiti yo fè konnen nan emisyon Fwote Lide avan ministè afè sosyal te rann piblik desizyon nouvo pri kous machin yo lendi 13 jiyè 2026 la. Sendika Asosyasyon Pwopriyetè ak Chofè Dayiti yo egzije otorite yo deside bese pri kous machin yo nan yon nivo ki va pèmèt pri pwodui moun plis bezwen yo bese tou pou pri lavi a kapab bese tou sou tout teritwa nasyonal la nan benefis popilasyon an. APCH te tou pwofite kritike sitiyasyon pri gaz yo ak kous machin yo nan vil pwovens yo kote pri yo wo anpil lè l konsidere pri ki genyen nan zòn metwopoliten an. Sendika Asosyasyon Pwopriyetè ak Chofè Dayiti yo tou egzije otorite yo pran dispozisyon konsekan pou mete bout nan pòs kriminèl sou wout nasyonal yo, kote gang teworis ak zam yo fòse chofè transpò piblik yo ak motosiklèt yo peye dwa pasaj rèd mare. Jounal la ap rapousuiv sou AlterRadio nan okazyon egzamen ofisyèl bakaloreya semèn sa a, ministè ledikasyon nasyonal pran angajman pou pase men nan sistèm entènèt li a pou pèmèt elèv fi ak gason ki pase nan egzamen bakaloreya yo kapab jwenn diplòm yo tou pare jan lalwa prevwa l lan. Ann koute deklarasyon minis ledikasyon nasyonal la Vijonè Demewo nan yon deklarasyon pou laprès lendi 13 jiyè 2026 la. Nou konsyan genyen yon travay damenajman nimerik k ap fèt nan ministè edikasyon nasyonal. BINEx ap travay ansanm avèk USI, ansanm avèk direksyon ansèyman segondè, e ke le direktè jeneral ki te direktè BINEx, il est conscient aussi de travay amenajman k ap fèt. Dans les jours à venir, le problème sera résolu définitivement. Alors, ce que nous voulons, nou pa vle yon timoun pran yon diplòm nan edikasyon nasyonal, lè l rive nan yon lòt enstans nan Leta, pou yo mande l pou l legalize l. Nou vle tou legalize diplòm timoun yo, e lòske timoun sa a rive laba avèk yon diplòm, pa gen moun k ap poze kesyon, k ap di èske l vrè, èske l fo. Donk, nou nan faz pou ke n tou legalize diplòm ke n remèt yo. Donk, pran yon ti pasyans pou nou, dans les deux prochaines semaines, le problème sera définitivement résolu. Men an atandan pasyans lan, mesye le minis, il y a des victimes. Moun ki viktim yo. M p ap ka itilize tèm viktim. Le terme victime est utilisé en droit e nan kad tribinal oubyen nan kad sosyal jeneral. La nou nan yon timoun k al nan egzamen ofisyèl ki gen dwa avèk yon sètifika. Le certificat a été délivré e ke gon pwosedi pou ke yo legalize diplòm nan sou plas. Sètadi yon timoun ki soti nan nò pa gen nesesite pou l rantre Pòtoprens pou l vin legalize diplòm ankò. Le diplôme qui sera délivré sera automatiquement légalisé une fois que timoun nan li peye dwa de DGI egzije l pou ke l fè sa. Ou t ap koute deklarasyon minis edikasyon nasyonal la, Visionnet Demero. Nan yon deklarasyon tèt ansanm lendi 13 jiyè 2026 la, Biwo Entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti, BINUH, ak Fon Nasyonzini pou Timoun, UNICEF, egzije dispozisyon pou fè gang teworis ak zam yo rann kont sou pil ak pakèt zak maspinay yo fè sou timoun, tankou fòse yo rantre ak patisipe nan zak kriminèl yo sou teritwa Ayiti a. Biwo Entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti ak UNICEF bat bravo dèske Nasyonzini vin mete gang Gran Grif, Kraze Baryè ak 400 Mawozo nan lis gwoup ak zam k ap maspinen dwa tifi ak ti gason sou teritwa Ayiti a. Nan mwa jen 2025, Nasyonzini te deja mete gwoup gang Viv Ansanm yo sou menm lis gwoup k ap fè zak malfektè sou timoun nan peyi Dayiti. Dispozisyon Konsèy Sekirite Nasyonzini yo pran an, se yon zouti ki ta dwe pèmèt yo vini ak plan pou aji ak pou mete bout nan zak maspinay gang ak zam yo sou tifi ak ti gason sou teritwa Ayiti a. Se yon zouti ki dwe pèmèt fè prevansyon move zak kriminèl sa yo sou timoun yo. Se yon zouti ki dwe pèmèt retire timoun Ayiti yo anba men gang teworis ak zam yo. Se yon zouti ki dwe pèmèt timoun yo kapab rekonstwi lavi yo. Nan lane 2025 pase a, Nasyonzini te konte plis pase 2000 ka zak maspinay gang teworis ak zam yo te fè sou timoun nan peyi Dayiti. Sou kantite ka sa yo, Nasyonzini te konte 892 ka kote gang teworis ak zam yo fòse timoun yo antre nan zak kriminèl yo. Gang teworis ak zam yo te asasinen timoun, fè kadejak sou tifi, kidnape timoun, dechèpiye lekòl ak lopital, detan yo te anpeche asistans imanitè yo rive jwenn tifi ak ti gason ki sibi anpil anba zak kriminèl yo. Se konsiderasyon Biwo Entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti ak Fon Nasyonzini pou Timoun yo, UNICEF. Lòt nouvèl, repons ki dwe jwenn nan kriz k ap brase bil peyi Dayiti a pa dwe rete sèlman nan goumen kont gang teworis ak zam yo, nan goumen kont laterè gang teworis ak zam yo. Repons ki dwe jwenn nan dwe konsidere dimansyon politik, sosyal, konstitisyon ak enstitisyon peyi Dayiti yo ki vin fèb anpil nan peyi Dayiti. Se mo sou nan avètisman asanble òganizasyon ki te siyen akò 30 dawout 2021 yo plis konnen sou non Akò Montana nan yon dokiman yo voye bay Biwo Entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti. Nan dokiman sa a, asanble òganizasyon ki te siyen akò 30 dawout 2021 yo plis konnen sou non Akò Montana di yo pa rekonèt Alix Didier Fils-Aimé yo konsidere ki se reprezantan kominote entènasyonal la nan direksyon politik peyi Dayiti a. Yo di tou yo gen rezèv sou dekrè elektoral gouvènman Fils-Aimé a ki jwenn sipò kominote entènasyonal la men ki pa gen konfyans popilasyon an. Yo mande kominote entènasyonal la presize sou ki baz yo rekonèt pouvwa tranzisyon Alix Didier Fils-Aimé a. Epi dwe gen yon nouvo tèt ansanm politik nasyonal lajman laj ki pou garanti dwa grandèt majè Konsèy Elektoral Pwovizwa a nan defini yon kalandriye elektoral ki klè ki va pèmèt peyi Dayiti retounen nan konstitisyon an. Yon tranzisyon ki dwe pote rezilta konsekan k ap dire, ta dwe chita sou bon jan kondisyon sekirite, respè yon Leta ki chita sou lalwa ak konfyans nan enstitisyon yo, sou enstitisyon Leta ki pa nan briganday ak eleksyon ki pa depann ni de Nasyonzini, ni de òganizasyon Leta ameriken yo, ni Kominote peyi Karayib yo, caricom. Se rekòmandasyon asanble òganizasyon ki te siyen akò 30 dawout 2021 yo plis konnen sou non akò Montana a. 24è, 24è, enfòmasyon itil. Ou toujou sou AlterRadio 106.1 FM, www.alterradio.org. N ap fè plas pou kwè li la kolaboratris nou Marie Farah Fortuné k ap pote pou nou tout nouvèl nan peyi lòt bò dlo yo nan paj entènasyonal jounal la. Ikrèn, Premye Minis Lulia Svyrydenko demisyone ofisyèlman, Palman an apwouve desizyon an. Chanjman sa a fè pati yon remaniman gouvènman Prezidan Volodymyr Zelenskyy vle fè, men li poko anonse kiyès k ap ranplase l. Toujou ann Ikrèn, peyi an fè yon lòt pa nan pwosesis pou antre nan Inyon Ewopeyen an. Minis 27 peyi manm yo louvri yon nouvo seri negosyasyon sou kesyon sekirite, defans ak politik etranjè. Men pwosesis la toujou long e li mande apwobasyon tout peyi manm yo. Mwayen Oryan, Izrayèl di li pare pou avanse ak retrè sòlda li yo nan 2 zòn nan sid Liban. Nouvo negosyasyon ap fèt nan vil Wòm pou eseye diminye tansyon ant 2 bò yo pandan Hezbollah kontinye opoze ak akò ki pwopoze an. Epi Iran, Etazini lanse nouvo gwo atak ayeryen sou plizyè sib militè ak zòn estratejik yo. Atak sa yo ogmante tansyon nan rejyon an pandan pri petwòl sou mache entènasyonal la monte anpil akoz enkyetid konsènan sitiyasyon sa a. Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl fè tout direktè lekòl, elèv ansanm ak paran yo sonje dat egzamen leta yo ap òganize ane sa a. Soti 29 jen rive 2 jiyè, egzamen nevyèm ane fondamantal. Soti 29 jen rive 3 jiyè, egzamen pou elèv lekòl nòmal enstititè, elèv fòmasyon teknik ak pwofesyonèl ak elèv sant edikasyon familyal. Soti 13 rive 16 jiyè, egzamen fen etid pou elèv klas filo, segondè 4, epi egzamen dezyèm sesyon rekale bakaloreya. Toujou nan peryòd 13 pou rive 16 jiyè a, pou premye fwa, ministè a ap òganize ane sa a bakaloreya teknolojik pou filyè ansèyman teknolojik la. Ministè Edikasyon Nasyonal konte sou kolaborasyon tout moun pou egzamen leta yo byen pase nan enterè tout sosyete a. Bonjour tout le monde, ici Nancy Rock. Retrouvez-moi désormais sur Alter Presse avec ma rubrique Rock et Vérité. Le monde a changé, les équilibres bougent, les crises s'accélèrent. Plus que jamais, nous avons besoin d'analyses claires, rigoureuses et sans complaisance. À travers nos grandes thématiques, géopolitique, économie, société, diaspora, intelligence artificielle, gouvernance, environnement, nous décryptons ensemble les enjeux qui façonnent Haïti, la Caraïbe et le monde. Rock et Vérité, c'est un regard lucide, indépendant et engagé. Rendez-vous chaque semaine sur Alter Presse. Je compte sur vous. Rock et Vérité est sponsorisé par l'École supérieure d'infotronique d'Haïti, ESIH, la Fondation Lucienne Deschamps, Access Haïti et Sunrise Airways. Frote lide! Frote lide! Randevou chak jou pou n koze sou sa k pase, sou lide k ap brase. Soti 1h10 rive 3h, lendi al pou vandredi, sou Alter Radio 106.1 FM. Alterradio.org. Frote lide nan telefòn, an dirèk, sou WhatsApp, Facebook ak tout lòt rezo sosyal yo. Yon randevou pou n pale. Pawòl pa nou. Frote lide! Frote lide! Alter Presse, Alter Radio, pour l'émergence d'une population bien informée. Faites un don pour Alter Presse. Allez, faites un don pour Alter Radio. Votre solidarité peut vraiment tout changer. Allez, venez faire vivre l'info complète et libre. Faites un don pour Alter Presse. Allez, faites un don pour Alter Radio. Branchez-vous sur Alter Presse. Alterpresse.org. Et faites un don. Merci, merci pour l'appui citoyen. Merci, merci de votre soutien. Yon fòs entènasyonal pou reprime gang yo, FRG, ap deplwaye ann Ayiti, avèk yon manda Konsèy Sekirite Nasyonzini. Objektif li se netralize, izole epi dekouraje gang k ap maspinen popilasyon an. Nan konba kont gang yo, FRG angaje li pou l respekte dwa moun. Si ou temwen oswa viktim abi fòs la, ladann eksplwatasyon seksyèl, sinyale sa epi rele OPC, Ofis Pwoteksyon Sitwayen ann Ayiti, nan nimewo etwal 293. Nimewo etwal 293 a gratis epi anonima w garanti. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Vin asire w pou w pa nan tèt chaje. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Kèlkeswa laj ou w ap jwenn la swenyaj. Ak sèlman 1500 goud, w ap jwenn kat laswenyaj pandan 3 mwa ak yon kokennchenn sèvis. Lè w achte kat asirans la, konsiltasyon yo gratis, medikaman jenerik a gogo pou sèlman 150 goud, egzamen laboratwa 150 goud. Vin pran kat laswenyaj pa w la pou tout ijans ak enfòmasyon. Rele nan 33 33 dash 33 33 32 74. Nou travay du lundi au vendredi, sòti 8 è nan maten pou rive 11 è, 3 è de lapremidi pou rive 5 è. N ap jwenn kat yo nan tout rezo dash yo. Dash, le plus grand réseau privé de soins de santé en Haïti. Tèm e kondisyon aplikab. Kat avantaj sante, se kat la swenyaj la. Ou toujou sou AlterRadio 106.1 FM, www.alterradio.org. Nan paj ekonomik jounal lan, gen yon delegasyon ayisyen ki nan misyon nan Washington, Ozetazini, pou plede an favè renouvèlman lwa HELP Hope la. Selon ministè komès ak endistri, dispozitif sa li esansyèl pou soutni endistri tekstil la nan peyi Dayiti epi prezève anplwa yo. Delegasyon an gen nan tèt li minis komès ak endistri a James Nazare, anba lidèchip premye minis Alix Didier Fils-Aimé. Li gen tou reprezantan Bank Repiblik Dayiti, BRH, ak Asosyasyon Endistri Dayiti yo, ADI, ak gwoup MCODEVI yo. Pandan misyon sa a, reprezantan ayisyen yo dwe rankontre manm Kongrè ameriken an, responsab Depatman Leta, Chanm Komès Etazini, men tou aktè ki nan sektè tekstil la. Diskisyon yo ap fèt sou renouvèlman lwa HELP Hope la, ki dwe pèmèt pwodui tekstil ayisyen yo aksede a mache ameriken an san yo pa peye ladwàn. Selon minis James Monazar, rekondiksyon pwogram sa a ta ka kontribye nan kenbe plizyè dizèn milye anplwa nan sektè tekstil la. Ministè Komès ak Endistri estime renouvèlman lwa sa a ta kapab ranfòse konpetitivite antrepriz ayisyèn yo, ankouraje envestisman, men tou kore ekspòtasyon vè Etazini. Jounal la ap rapouswiv sou Alter Radio. Byenvini Farah nan prezantasyon divès kwonik yo. Nan paj kilti a, 83 èm Mostra Veniz, George Clooney pral resevwa Lion d'Or pou ansanm karyè li. Di nou plis nan paj kilti a, Farah. Aktè ameriken George Clooney pral resevwa Lion d'Or pou ansanm karyè l, yon gwo rekonpans ki salye tout karyè li nan sinema. Òganizatè Festival Entènasyonal Fim Veniz anonse prim lan ap remèt pandan 83 èm edisyon festival lan k ap fèt soti 2 rive 12 septanm. George Clooney di li fyè anpil dèske se festival li pi renmen an ki ba li onè sa. Li menm fè yon ti blag lè li di prim lan vle di li kòmanse pran laj, men li aksepte sa ak kè kontan. Pandan plizyè dizèn ane, George Clooney make Festival Veniz la kòm aktè, reyalizatè ak pwodiktè ak plizyè fim ki fè anpil siksè. Direktè festival la fè lwanj pou talan li, fleksibilite li ak gwo kontribisyon li bay sinema entènasyonal la. Nan paj teknoloji a, rekonstriksyon Xbox, Microsoft prepare studio epi anonse l ap koupe 4800 pòs. Jeyan teknoloji ameriken Microsoft anonse li pral elimine 6400 djòb nan kad yon gwo restriktirasyon. Nan premye faz la, konpayi an deja revoke 4800 anplwaye, ladan yo 1600 ki t ap travay nan divizyon jwèt videyo Xbox. Lòt revokasyon yo konsène sitou ekip lavant yo. Microsoft fè konnen li pral retire 1600 lòt pòs nan Xbox avan fen ane fiskal 2027, sa ki pral mennen kantite djòb ki disparèt yo rive nan 6400. Konpayi an eksplike desizyon sa a vini apre rezilta li konsidere ki pa t satisfè atant yo nan sektè jwèt videyo a. Restriktirasyon an vize diminye depans, amelyore rantabilite epi adapte aktivite Microsoft ak nouvo estrateji li, espesyalman pandan konpayi an kontinye envesti anpil nan entèlijans atifisyèl. Nan paj sante jounal lan, kanikil, Òganizasyon Mondyal Lasante estime Lewòp mal prepare gwo vag chalè k ap ap frape plizyè peyi nan kontinan ewopeyen an. Se sa ou pral di nou nan paj sante a pou jodi a, Farah. Òganizasyon Mondyal Lasante avèti yon nouvo vag gwo chalè deja ap fòme sou oseyan Atlantik la e li pral frape plizyè peyi ann Ewòp nan jou k ap vini yo. Yo prevwa tanperati a ka monte rive 43 degre Sèlsiyis nan Pòtigal ak sid Espay, pandan Lafrans ak plizyè lòt peyi ap prepare pou yon lòt gwo chalè. OMS fè konnen mwens pase mwatye peyi ann Ewòp gen yon plan solid pou pwoteje popilasyon kont efè chalè ekstrèm sa yo. Òganizasyon an mande tout peyi yo mete sistèm avètisman bonè, pwoteje moun ki pi frajil yo epi pi byen kowòdone sèvis sante yo. Dapre premye estimasyon yo, vag chalè ki te frape Ewòp nan mwa jen an deja lakoz plis pase 4,000 lanmò anplis. OMS ensiste pou di bon preparasyon anvan yon kriz kapab sove anpil lavi, epi li ankouraje tout peyi yo pran mezi prese prese anvan pwochen vag chalè an rive. 24è, jounal Alter Radio, li soti a 6è di swa, li pase tou a 10è di swa, minui, 4è ak 5è di maten epi midi. 24è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. E vwala, se la jounal lan kaba, men avan nou chape poul nou, n ap raple ou prensipal enfòmasyon ki te fè esansyèl jounal sa sou Alter Radio. Sou baz desizyon bese pri gaz yo sou mache nasyonal la depi dat 3 jiyè 2026 la, ministè afè sosyal rann piblik lendi 13 jiyè 2026 la nouvo pri kous machin transpò piblik yo sou teritwa nasyonal. Se te pou egzije otorite yo bese pri kous machin yo, chofè transpò piblik yo te tanmen yon mouvman grèv lendi 13 jiyè 2026 la, sitou sou sikwi Petyonvil pase sou Dèlma pou rive nan sant Pòtoprens lan. Nivo otorite yo deside mete pri gaz yo apati dat 3 jiyè 2026 la pa kòresponn ak jan pri gaz yo bese sou mache entènasyonal la, se sa sendika Asosyasyon Pwopriyetè ak Chofè Dayiti yo te fè konnen nan emisyon Fwote Lide sou AlterRadio avan ministè afè sosyal te rann piblik desizyon nouvo pri kous machin yo lendi 13 jiyè 2026 la. Nan okazyon egzamen ofisyèl bakaloreya semèn sa a, ministè ledikasyon nasyonal pran angajman pou pase men nan sistèm entènèt li a pou pèmèt elèv fi ak gason ki pase nan egzamen sa yo ka jwenn diplòm yo tou pare jan lalwa prevwa l lan. Nan yon deklarasyon tèt ansanm lendi 13 jiyè 2026 la, Biwo Entegre Nasyonzini nan peyi Dayiti, BINUH, ak Fon Nasyonzini pou Timoun yo, UNICEF, egzije dispozisyon pou fè gang teworis ak zam yo rann kont sou pil ak pakèt zak maspinay yo fè sou timoun, tankou fòse yo rantre ak patisipe nan zak kriminèl yo sou teritwa Ayiti a. Jounal la te rive posib gras ak konkou tout ekip AlterRadio a, anba sipèvizyon Ronald Colbert, Emmanuel Marino Bruno, patisipasyon Michnel Pierre, Charlien Jeanvil ak Marie Farah Fortuné. Nan reyalizasyon jounal lan, se toujou Michnel Pierre. Pou preparasyon ak prezantasyon edisyon 24 è sa sou AlterRadio, non pa m se Pierre Philor Saint-Fleur. Rete konekte sou AlterRadio 106.1 FM, www.alterradio.org. Epi pa bliye ou kapab kontinye koute nou sou divès platfòm entènèt yo. Pwogramasyon ap rapousuiv, babay tout moun. 24è. Jounal Alter Radio. 24è. 24è, enfòmasyon nou bezwen sou Alter Radio. Alter Radio. Alter Radio. Lide fre. Alter Radio, la radio autrement.